Bondye beni nou, Bondye beni nou, mwen salye nou, paske nou gen kèk jou la depi ke nou pa wè, pou ke nou pataje ansanm avèk ou ti mo yo, ti non yo, e ti vèb yo osi ki andedan Labib, donk ke nou konnen yo dèfwa trè byen, men nou pa twò twò fin konnen konbyen fwa ebyen ti mo sa yo oubyen ti non sa yo, yo ekri andedan Labib. Donk, e nou avèk ou la, nou pral pataje, donk kontinye pataje ansanm avèk ou, ebyen kèk ti mo ke ou konnen, kèk ti non ke ou konnen, oubyen kèk ti vèb tou ke ou konnen anndan Labib trè byen, men ou pa konnen donk wòl yo trè trè byen anndan Bib lan, kote yo plase, donk kòman yo ye e kòman yo pa ye. Nou pral wè ansanm, e nou pral wè ansanm la yon non ki se pirifikasyon, e vèb la osi ki se yon vèb tranzitif. Nou pral wè l ansanm, donk kòman sa ye andedan Labib, ok. An nou wè la. Nou wè pirifye ki se yon vèb tranzitif, ki se yon vèb tranzitif, rendre un liquide, une matière, etc., plus sain en les débarrassant des impuretés qui les altèrent. Donk, purifier l'eau des microbes, rendre plus pur, plus correct. Donk, purifier aussi la langue. Donk, sa yo, yo fè pati, donk, de pirifikasyon, donk, pirifikasyon an, se sa ke nou wè, donk, ki se youn nan, ebyen, tradisyon oubyen nan sinifikasyon, donk, nou jwenn nan pirifye, ki se yon vèb tranzitif. Nou pral wè plis toujou pi devan. Nou p ap fè twò twò gwo detay ansanm avèk ou, e paske bagay yo anpil, men n ap pran ansanm avèk ou, donk, non an ki se pirifikasyon. Nou wè non an ki se pirifikasyon an, se yon non feminen ke l ye. Se yon non feminen ke l ye, ki di ke action de purifier quelque chose en le débarrassant de ses impuretés. Donk, purification de l'eau par l'ébullition. E nou wè osi, donk, un rite religieux qui délivre d'impuretés, de souillure morale. En effet, donk, gen plis toujou, wi, gen plis koze toujou ke nou te kapab pale au sujet de pirifikasyon, kòmsi nan kèk liv ke nou wè, paske e gen yon seri de liv ki trete pirifikasyon an yon fason, ki trete pirifye a yon, ki konjige pirifikasyon an donk yon lòt fòm, sou plizyè fòm tou, donk, pa rapò ansanm avèk yon lòt. Men nou pral wè kounye a nan Labib kòman sa ye anndan Bib la. Ok, donk nou rive kounye a andedan Bib lan ansanm avèk ou. Anndan Bib lan, pa egzanp, nou wè donk pirifye a, ki se vèb la, nou te di ke ki se yon vèb tranzitif, ebyen nou wè pirifye sa a li menm li ekri anndan Labib anviwon 16 grenn fwa anndan Bib lan. Nou wè pirifye ke n t ap pale w lan, nan premye kòmansman, nou wè pirifye sa a anndan Bib lan, li ekri 16 grenn fwa anndan Bib la. Men pa bliye, 16 grenn fwa sa, li pa ekri sèlman nan yon sèl liv la, ni li pa ekri nan yon sèl grenn chapit, men li ekri nan plizyè grenn liv andedan Bib la. Kounye a, nou pral wè anndan Bib la, nan ki liv ke yo ekri e nan ki chapit yo mete yo, nan ki vèsè yo mansyone. Donk, ebyen, pirifye sa ki se yon vèb tranzitif an, ki ekri sèlman 16 fwa anndan gwo Bib sa. Pirifye sa ke n ap pale w la la, nou rive nan Labib, kote ke nou wè anndan Labib, li ekri 16 fwa, li ekri yon kantite fwa, donk andedan liv Levitik la, ki se anviwon 4 fwa. Nan liv Levitik la, li ekri nan Levitik 12, vèsè 4, Levitik 12, vèsè 5, Levitik 14, vèsè 49, e Levitik 16, vèsè 30, se la nou jwenn pirifye sa li ekri andedan, ebyen, liv Levitik la. Nan Nonb, li ekri yon sèl fwa, se nan Nonb 8, vèsè 21, se la ke n jwenn nan pirifye sa, li menm li ekri. E nan 2 Kwonik, li ekri kat fwa, se nan 2 Kwonik 29, vèsè 15, 2 Kwonik 29, vèsè 16, 2 Kwonik 29, vèsè 17, e 2 Kwonik 34, vèsè 3. Se la ke nou jwenn mo, donk, vèb sa li menm, donk, li ekri andedan liv 2 Kwonik la. Nou prale wè toujou nan Neyemi. Nan Neyemi, ebyen nou wè, pirifye ekri yon sèl fwa andedan liv Neyemi an, se nan Neyemi, donk, 13 vèsè 22, se la nou wè l ekri. Nan Jeremi, vèb sa ekri yon sèl fwa osi, donk se nan, ebyen, Jeremi 13 vèsè 27, se la nou wè pirifye ekri. Lè n ap gade nan Ezekyèl, li ekri de fwa nan liv Ezekyèl la, se nan Ezekyèl 24 vèsè 13, Ezekyèl 39 vèsè 12. E nan Oze, nou wè pirifye ekri yon sèl fwa, se nan Oze 8 vèsè 5. E nan Jan, pirifye ekri yon sèl fwa, se nan Jan 11 vèsè 25 ki di ke la Pâque des Juifs était proche, et beaucoup de gens du pays montèrent à Jérusalem avant la Pâque pour se purifier. Nan 1 Jan, nan 1 Jan, li ekri yon sèl fwa osi, pirifye a ekri yon sèl fwa, se nan 1 Jan premye vèsè 9, se la ke nou wè, ebyen, pirifye li menm li ekri nan tout liv ki andedan Labib an jeneral, ebyen, ki ekri yon total 16 fwa andedan Bib la nan plizyè liv diferan e nan plizyè chapit diferan ak plizyè vèsè diferan. Donk, an gwo, se la ke nou wè, donk, vèb sa ki se vèb pirifye, ki se yon vèb tranzitif, ebyen, ki ekri anndan Labib anviwon 16 fwa. E nou di w ke l gen plizyè siyifikasyon nan kèk lòt liv, donk, ki vini apre Labib. E ke nou, donk, montre w ki bò yo ekri nan Labib, nan ki liv, nan ki vèsè, nan ki chapit. Donk nou espere ke pirifikasyon ki se non an, nou pral wè l, ebyen konbyen fwa l ekri nan Labib, nan yon lòt videyo, si Bondye fè nou gen lavi toujou, n ap pataje donk pirifikasyon ansanm avèk ou nan yon lòt videyo aprè. Orevwa, se zanmi w frè w Junior.